Bien-aimés, amis dans le Seigneur, nou humblement prosternés devant le Seigneur a midi sa, ankò yon fwa, pou nou adore l, pou nou egzalte non li, e pou nou di l mèsi pou tout sa ke li fè pou nou e sa ke l ap kontinye fè nan lavi nou. Donk, jodi a, se 27 jiyè 2020, nou la ankò pou nou kapab ansanm adore le Seigneur, adore notre Dieu, notre Maître. Donk, se li menm ki sèl Bondye nou. Nou pa gen lòt moun pou nou rele, nou pa gen lòt moun pou nou adore, ebyen nou vle bay Bondye nou an glwa, nou vle ba li louwanj, lonè li menm sèl merite. Avèk kèlke minit de reta, jodi a, nou vini, men nou la pou nou kapab pale, pou nou kapab chante la gloire de Dieu, pou nou adore le Seigneur. Donk, ou menm k ap ekoute nou, k ap swiv nou sou Facebook, nou salye w nan moman sa, au nom de Jésus. Ou menm ki ap swiv nou sou telefòn, sou ligne de prière de la première église baptiste Bethanie d'Orlando, encore une fois, nou salye w dans le nom de Jésus. Amen, amen. Nou di Bondye mèsi paske nou ankò yon fwa la pou nou ap louwe e adore le Seigneur. Ebyen, nou di tout zanmi nou yo ki sou liy telefòn nan, byenveni, e nou salye w dans le nom de Jésus. Ou menm ke nou pa t wè yè legliz nan, nou salye w ankò yon fwa. Donk, jodi a, nou pral pataje, pastè, de vèsè, se nan Sòm 126, vèsè 2 e 3. Sòm 126, vèsè 2 e 3, m ap li pou nou konsa, nan vèsyon Louis Segond. Li di, Alors notre bouche était remplie de cris de joie et notre langue de chants d'allégresse. Alors on disait parmi les nations, L'Éternel a fait pour eux de grandes choses. L'Éternel a fait pour nous de grandes choses. Nous sommes dans la joie. L'Éternel a fait pour moi de grandes choses. Je suis dans la joie. La paix de Dieu avèk nou ankò. Nou di Bondye mèsi. Ah, vèsè sa yo ke m pran, pastè, jodi a, se de vèsè kote ke pou m temwaye gratitid mwen anvè le Seigneur. Se de vèsè kote pou mwen leve vwa m byen wo, pou m ap vole, pou m ta pyafe, pou m salmodye le nom de l'Éternel, pou m ap di Senyè nou an mèsi, paske li fè nou gras. Mèsi paske jodi a mwen menm, Pastè Fransley, mwen la, mwen chita dèyè kamera sa a, e pou m ap prezante live sa a, dèyè telefòn sa a, pou m ap pale avèk des bien-aimés frères et sœurs nou yo ki ap ekoute nou. Donk petèt gen moun k ap gade ki pa konnen kote nou sòti, ki pa konnen nan ki sitiyasyon nou te ye, 2 ans de cela, 1 an de cela, 3 ans, 4 ans, 5 ans. Men lese m di w ke si jodi a m chwazi vèsè sa yo, se paske le Seigneur li fè pou mwen de grandes choses. Le Seigneur fè anpil, anpil, anpil mèvèy nan lavi m e ke m pa genyen lòt mwayen pou m ta di Bondye mèsi, m sèlman kapab leve vwa m kounye an la, m kapab di mèsi Senyè. E tout moun ki ap gade m, ki te konnen sitiyasyon m, yo kapab di menm jan avèk mwen, yo kapab di si w wè l ap vòltije, si w wè l ap pale konsa, si w wè l pa gen mo ki kapab sòti nan bouch li dwat, paske l tankou yon egare devan Bondye, se paske Letènèl fè gwo bagay pou li. Letènèl fè gwo bagay pou mwen, mes bien-aimés. Sa ke Letènèl fè pou mwen, m pa kapab rakonte w, m pa kapab di moun an reyalite, men kisa Letènèl fè pou mwen, tèlman li fè, tèlman gen bagay nan vi m pou m ta temwaye, tèlman gen, ou konprann, gen po de flè ke m ta dwe prezante devan Letènèl an siy de rekonesans. Donk, m pa konn kisa pou m fè. Menm jan salmis lan ekri Sòm 126, li di lòske yo t ap rantre a Siyon, yo te genyen des chants d'allégresse sou lèv yo, yo t ap chante avèk jwa, yo t ap temwaye, yo t ap vole, yo t ap ponpe, yo t ap pyafe. E nou raple nou, David t ap rantre a Jerizalèm lòske li sot pran lach de Letènèl lakay enemi an, epi li te tonbe, l retire rad sou li, l ap pyafe devan Letènèl. Epi madanm ni te gade nan fenèt, li di yon nèg wa pou l ap pyafe konsa, pou l rete l toutouni devan Letènèl. Men frè e sè, ban m di w, si w poko nan yon sitiyasyon pou pyafe devan Letènèl, ou p ap ka konprann sa David t ap di a, ou pa ka konprann sa l t ap fè a. Men sepandan, yon moun ki pase nan difikilte, yon moun ki pase nan pwoblèm, yon moun ki pase nan kalamite ke David li menm li te pase a, ebyen, lèse m di w ke ou pa kapab pa pyafe devan Letènèl. Ou pa kapab pa remèsye Letènèl. Menm si w ta mande m kounye a retire tout rad sou mwen pou m vole devan Bondye, m ap fè l. Paske m konprann ki rezon k fè David te fè l. Se pa paske li te manke sans. Se pa paske David te santi ke li te pèdi yon fèy, jan nou ta di l nan langaj pa nou, men plito, tèlman David gade l wè byen Letènèl fè pou li. Lè yon moun ale nan lagè, ou retounen lakay ou, ou pa gen yon très cheve w ki koupe, ou pa gen yon zye w pete, ou pa blese, ou pa gen anyen, e sa w t al chèche a, w ap retounen avè l. Se pa sèlman vole w ta vole, se pa sèlman rad ou ta retire sou ou pou w di Bondye mèsi. Ou ta fè plis ke sa. Men sepandan, nan moman an, se sa k te vin nan lespri David. Se sa ke l te santi l kapab fè. Ebyen, lèse m di w, frè m ak sè m, lèse m di w, byenneme, ou menm k ap tande, ou menm k ap suiv nou a midi sa a, Letènèl fè anpil bagay pou mwen menm, Pastè Franslè. Donk, m ta dwe kanpe, m ta dwe vòltije pou m pale pou li. Men sepandan, tan an li kapab fè nou defo pou m ta pale an reyalite, pou m ta di w kisa Bondye fè pou mwen. E vandredi, ki te 24 jiyè a, fè 1 an egzakteman depi ke m sòti nan dayalisis. M sòti nan dyaliz pou moun k ap koute m Ayiti. Lè nou di yon moun te nan dyaliz, ou pa ladan, ou pa konnen. Men se pa yon bagay ki fasil non, mè byenneme. Pou w ap leve chak jou, pou w ap pran wout, pou w al kouche pandan 3 zèdtan edmi, lonje de pye w anlè pou kouche pran yon machin ap travay ou, ap retire tout san k anndan w pou l pran l pase l anndan machin nan e nan yon lòt tib pou l voye l tounen ba ou ankò. Donk se pa yon ti bagay ki dous, se pa yon bagay ki te fasil, men sepandan Letènèl retire m ladan. M gen moun mwen jwenn nan dayalisis la ki te gen 25 an kote m te ye a. Genyen ki te gen 20 an, genyen ki gen 18 an, genyen m jwenn ki gen 13 an, genyen ki gen 7 an, genyen ki gen 5 an, 6 an. Mwen menm mwen rantre le 19 janvye 2017 ladan e le 23 jiyè 2019 la mwen sòti ladan aprè 32 mwa. Donk mes frères et sœurs, se pa yon bagay, se pa yon bagay ki te fasil. Gen anpil wout pou pakouri pou sòti nan bagay sa. Lè w rive ladan, non sèlman medsen yo vle kenbe w ladan paske l se yon sous de revni, men tou, men tou, ou pa jwenn yon moun pou ba w yon ren fasil konsa. Ou pa jwenn yon moun ki pou ede w sòti nan pwoblèm sa. Men sepandan, Lesenyè te mete yon moun sou wout mwen, Lesenyè mete yon byenneme, l mete yon sèvant li sou wout mwen, sou chemen m, ki te ouvri kè l. Se pa mwen ki te mande l, se pa online m te poste l te wè, men depi lè l tande m nan dialysis, eskize, li di, Joseph, I'm gonna give you a kidney. Li di m li pral ban m yon ren. Lè l di m sa, mwen pa kwè, m pa rete panse ke se yon bagay ki posib, moun nan di m sa. Kòm li di m voye tout papye yo ba li, m voye yo ba li. Men sepandan, ou konnen, lè m gade m wè madanm nan l ap fè tès, l ap voye tout bagay yo mande l, voye yo vini byen rapid. Mwen di, waw, èske se yon bagay, èske se yon reyalite? Epi, men m toujou rete la, m ap gade, ou konnen, m yon ti sans, yon ti sans pesimist, ou konprann, m pa twò fin dakò vre, men lè m gade, m wè le 22 jiyè, nou te gen randevou nan lopital la, Tampa General Hospital, pou n al fè transplant la, pou n te fè dènye blood test yo pou nou te rele. M wè mamzèl parèt ak tout mari l vin nan lopital la, li la, nou manje ansanm, nou bay hug, enben m di, woy, se tout bon vre, madanm nan ap ban mwen ren an. E li ban mwen l vre, pastè, li ban mwen l nan 24, nan mèkredi ki te 24 jiyè, m te antoure a dè zami, m te gen pastè Omega ki te la, madanm ni, ke m ap remèsye yo, paske gen de moun Bondye met sou wout ou, m toujou di moun sa, respekte amitye, pa gate zanmi w a moun pou nenpòt ki bagay, ou konprann, lè w gen zanmi, fò w konn kòman pou viv ak zanmi an. Pastè Omega te la, Pastè William sòti jiska Ayiti, li fè vwayaj pou l vini isit. Li di, monchè, fò m la nan moman an avèk ou pou m sipòte madanm ou. Li la, mwen gen Rony Holman ki se yon zanmi de, yon zanmi danfans. Li di, monchè, fò m la avèk ou. Gen tant autres amis ki pa t ka la jou a anndan lopital la avè m, men ki te nan telefòn ak madanm mwen, ki te sou jenou yo ap lapriyè la Première Église Baptiste Bethanie d'Orlando, Legliz Batiste Macedonia de Cyber, Baptiste Bethanie de Cyber, m te genyen legliz Baptiste de Saint-Are, pastè Robert Jean Bilda, ki dayè se pa li menm Bondye te ouvri pòt pou m te rankontre ak zanmi sa ki rele Laurie, epi ki te vin ban mwen ren sa. Bondye mete de moun sou wout mwen. Donk si w wè jodi an, m ap di w ke Letènèl a fait pour moi, pastè Fransley. Li fè pou mwen menm, pastè Fransley, de grandes choses, e ke m nan lajwa. Sa m di w la la a, s on ti kras li ye, s on ti priz li ye ladan, men se pa tout bagay la sa. Donk, Lesenyè, li genyen tout dosye a nan men l. Lesenyè gen tout bagay. Donk, se Lesenyè menm ki konnen tout rès bagay ke m pase, kòman lavi a ye pou mwen, kòman sa te ye nan sitiyasyon yo, mezanmi. Lè w ap leve a 3 zè di maten, 4 è di maten pou pran wout pou w ale nan dialysis. Se pa wout ale nan dialysis la k bon, se pa leve bonè a non k pwoblèm nan, men se konnen lefètke w konnen w pral anba machin nan, yo pral pase w, gon bann bagay ki pral rive. Donk ou konprann, ou santi ke ou dezespere, ou santi w pa konn kisa pou ta fè, ou santi ke, o, dèfwa w ta di Bondye, pran lavi w de preferans ou pa t kretyen. Men sepandan, ou konnen yon bagay ki enpòtan, ki sèten, sè ke Lesenyè, li gen yon solisyon pou chak pwoblèm. E jan nou wè bagay la, jan nou konprann ke Bondye pral rezoud pwoblèm nan, se pa konsa l rezoud li. En en! Bondye pase pi wo ke sa w panse. Bondye pase nan chemen ke w pa t panse l ap pase. Bondye pase nan moun ke w pa t janm espere ke l ta pase. Bondye fè sa ke ou pa t panse ke l ta janm fè. Ebyen, Bondye pase yon kote avè m, li pase byen wo. Bondye pase byen wo avèk mwen pou l mete m la jodi an, pou m kapab ap pale, pou m temwaye. Donk, si m ta pran pou m temwaye, m pa t ap janm fini. Si m ta pran pou m rakonte w, sèlman m kapab di w ke menm jan pèp Izrayèl t ap di, tout moun ki t ap gade pèp Izrayèl yo di, A! Jan w wè y ap kontan an, jan w wè y ap pale la, jan w wè y ap pyafe, y ap chante a, se paske Letènèl fè pou yo de gwo bagay, wi, ebyen kè yo kontan. Letènèl fè gwo bagay pou yo. E psalmis lan reponn, li di, Wi, Letènèl fè gwo bagay pou mwen, se sa k fè ke mwen nan lajwa. Letènèl fè gwo bagay pou pastè Fransley jodi an, se sa k fè m nan lajwa. Pa gen lajan pa enterese m, pa gen rad pou m met sou mwen pa yon pwoblèm pou mwen, paske Letènèl fè pi gwo bagay pou mwen ke sa. Letènèl fè pi gwo bagay pou m ta achte yon ren. Konbyen lajan pou m ta genyen? Ki moun mwen ta ye pou m ta rive jwenn posibilite pou m gen yon ren nan yon ti peryòd de tan ki trè kout konsa? Donk jounen jodi a, mwen an sante gras a Dye, m pa nan dyaliz ankò, m pa nan dialysis, m chita la a devan w m ap pale avè w. Se yon prèv vivan ke le Seigneur, notre Dieu, mon Dieu et mon Seigneur, mon Rédempteur, li konn fè gwo mèvèy. Se yon fason pou di w ke pa gen anyen ki enposib a Bondye. Kèlkeswa pwoblèm ou genyen, kèlkeswa traka, kalamite ki ta gen nan lavi w a midi sa, frè m ak sè m, remèt li bay Bondye e Bondye kapab rezoud pwoblèm nan. Bondye kapab di yon mo spesyal pou ou. Bondye, li se Bondye. Pa gen lòt jan ou ka defini l. Ou pa ka eseye di anyen de pli. Ou ka di Bondye, ou se Bondye, Senyè. Paske tout mo m chèche pou m ta dekri Bondye, yo twò piti. Tout sa m chèche pou m ta eseye konpare ak Bondye, yo enkonparab, yo twò fèb, yo twò mens, yo twò piti, yo twò miniskil. Donk, yo pa kapab, nou pa ka konpare yo ak Bondye. Men sepandan, frè m ak sè m, lese m di w ke pa konprann lè w ap sèvi Bondye, lavi a ap dous pou ou, lavi a ap woz nètale. Non, lavi a ap gen anpil difikilte, ap gen pikan kwenna sou wout ou, ap gen moso boutèy ke yo simen sou wout ou, ap gen kote w ap met pye w, w ap blese, gen kote w ap met pye w se glise l ap glise, w ap glise w tonbe atè. Men sèl bagay, Bondye p ap kite w atè a, l ap leve w, l ap mete w kanpe kanmenm. Bondye ap mete w kanpe o non de Jezi. Donk, David di, Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Malè ap vini, ap toujou gen pwoblèm ki antre nan lavi w, men si w fè Bondye konfyans, si w remèt lavi w bay Bondye, enben delivrans la, se pou ou li ye. Bondye p ap kite w. Li p ap janm lage w, li p ap janm abandone w. Donk pastè jodi a m pran bagay la pou mwen nèt. Donk mwen pale, bon m kite pastè li menm pataje petèt pastè di bèt pale. Wi pastè, m santi m ta pale tout jounen an pastè pou m ta rakonte sa Bondye fè pou mwen. Ou konprann? Donk anvan m te rive nan dyaliz lan an 2015, m sot ann Ayiti 21 out 2015, mwen rantre Ozetazini, rantre mwen rantre vini m te sot nan misyon anba, vini m vini, m gon maladi k pran m le 22 out, m pa konn anyen, m sèlman gade m wè, m bon bò goch mwen, m pa ka leve l, m pa ka fè anyen. Lè m fè efò, m kouri ale, yo rele anbilans vin pran m. Lè anbilans pran m, mesye yo rive nan mitan wout, yo kanpe avè m pou m di yo sa m genyen. E m pa ka pale, m pèdi konesans mwen. Mwen ap gade yo, se vre, zye m ouvri, men m pa ka di yo sa m genyen. Yo pran m, yo mennen m lopital. Lè yo mennen m lopital, m rive lopital la, m gen konesans mwen, m konnen, m pale, madanm mwen vin wè m, pitit mwen vin wè m, mwen pale. Men sepandan, ou konn sa k pral pase? Nan aswè pou ouvri demen maten, nan madi swa, m pèdi konesans, m pa konn anyen. E lè m vin leve, m vin leve, lè m leve, lè m gen konesans mwen sou mwen, mwen reyalize ke m pa konn ki lè l ye, men m konnen se yon samdi l te ye, yo di m se yon samdi, epi lopital la mete m deyò nan lendi, lendi a pral 17 septanm. Epi lè m rive, se lè m ap rive devan kontwa a, y ap voye m ale, y ap ban mwen tout papye m, epi lè madanm mwen pran papye a, yo di, m wè yo mete dat 17 septanm. M di, what? M di, Esther, kòman w fè jodi a 17 septanm? Jodi a se 25 out. Li di, non, non, cheri, e pa 25 out. M di, yeah! M di, yè te 24 out, m te lopital la, m te la, jodi a, m dòmi, se jodi a m leve, donk li pa ka 27. Kòman l fè 17 septanm? Donk, m pa konn anyen. Men li di m, non, cheri, gen bagay, se lè w rive lakay, m a eksplike w. E lè m rive lakay pou y ap di m tout tan m reyalize yo pa t bezwen di m ankò, tout tan m te fè nan koma. Donk, men Bondye mete m deyò. Bondye beni m, Bondye gade m. E si m ka pale avè w jodi an, m se yon temwanyaj vivan. Enben, lèse m di w, ou menm tou, ou kapab yon temwanyaj vivan. Ou menm, si w ta jwenn yon platfòm menm jan avè m pou w ap pale, pou w ap temwaye, w ap di sa Bondye fè pou ou, enben, nou konnen ke ou pa t ap fin pale, ou t ap fyè pou di moun, men sa Bondye m nan fè pou mwen, men sa Lesenyè fè nan lavi m. Frè m ak sè m, kote w ye a, kèlkeswa jan bagay la ye pou ou, Bondye gen yon solisyon pou li, tande. Yon bagay ou wè moun k ap pèsekite w la, Bondye ka mete l chita yon kote. E pwoblèm ke w genyen nan lavi w la, ou pa ka jwenn solisyon pou li paske w fè efò pèsonèl ou, ou chèche, ou tyeke. Paske avan ke m te rive kote m ye a, m ap di w lan la jodi an, m fè anpil ti rechèch mwen, m bwè te isi, nou fè remèd, ou konnen se ayisyen nou ye, nou tyeke tout bagay, nou fè tout sòt de medikaman pou nou chèche, pou nou wè kisa k genyen, n ale online, madanm mwen achte liv pou l ap chèche kisa pou l ban m manje, pou wè si ta amelyore m, fè m sòti nan dyaliz. Men ou konn sa k pase? Lesenyè pa t vle m sòti konsa. Lesenyè te vle se yon zanmi k pou ban mwen l, li ban mwen l. M te gen yon bon kamarad ki te nan dyaliz avèk mwen. Yon jou samdi, m sot nan dyaliz la, m ap bay blag avè l. Mwen sòti anndan a 10 è 45. A 10 è 30 m sòti, epi a 10 è 45, misye pase de la vie au trépas. Donk, cela veut dire que si m vivan, Lesenyè mete m vivan. Moun ki adwat mwen mouri, moun ki te agoch mwen mouri, sa k devan m mouri, sa k sou kote m tonbe, yo malad, anbilans vin pran m, m pran yo. Mwen menm, pandan tout tan m fè, anbilans pa janm vin pran m, m pa janm gen anyen. Bondye kenbe m nan gras li. Se pa pi bon m te bon pase lòt yo, men se la grâce de l'Éternel ki te akonpanye m. Se Lesenyè ki t ap gade m. Paske malè a ka rive w, se vre, malè a vin sou wout ou, men Letènèl p ap kite w tonbe. Letènèl p ap lage w, l ap toujou la avè w. Menm si tout moun vire do ba ou, menm si tout moun pa wè w, menm si tout moun lage w, men Lesenyè l ap pase men pou l ranmase w. Donk, frè m ak sè m, gen konfyans nan Bondye. Gen konfyans nan Bondye. Jodi a se jou pou selebre Letènèl. Se jou pou rakonte moun kisa Bondye fè pou ou. Se jou pou di lemonn antye, L'Éternel a fait pour moi de grandes choses et je suis dans la joie. Kisa Bondye fè pou ou, zanmi m, ou menm k ap gade m? Kisa Bondye fè pou ou 1 an pase, 2 zan pase? Kisa Bondye fè pou ou jodi a? Kisa Bondye pral fè pou ou demen maten? Kisa l pral fè pou ou nan 1 an, ou pa konnen. Men sa l fè deja ou konnen yo. Enben, ba li glwa. Mayifye non l pou sa l fè deja. Sispann plenyen, sispann ap di, o, m pa gen kòb kay la pou m peye. Men Bondye, ou te nan gwo pwoblèm deja, Bondye te retire w. Ou te nan difikilte deja, Bondye retire w, kòman pou l fè lage w la pandan w pa ka peye kay la? Li p ap kite w al dòmi nan lari, li p ap kite w al dòmi anba pon. Bondye ap delivre w. Ou sèlman bezwen mete konfyans ou nan Bondye. Ou sèlman bezwen lage w bay Bondye totalman. Se sa k fè moun ap plenyen pou kowonaviris ki vini. Yo di, o wi, yo p ap sòti, yo p ap fè sesi, yo p ap fè sela. M pran prekosyon. Men m di moun mwen menm, kowonaviris pa ka fè m anyen. Pou kote Bondye sot avè m. Si Bondye fè tout wout sa avè m, tout pakou sa yo avè m, se pa kowona sa k pral touye m. Li p ap kite m rive la pou m mouri. Paske m poko temwaye ase. M poko di moun kisa Bondye fè pou mwen. M poko temwaye devan lemonn antye. Donk, il faut que le monde konnen kisa Bondye fè pou mwen. Fòk gon kote m rive pou m ap pale nan tout lang, pou m ap distribye yon panflè oubyen yon liv ki tradui an anglè, an espanyòl, an fransè, an italyen, kèlkeswa lang ki gen sou planèt la, pou moun konnen kisa Bondye kapab fè. Sa se ve kè m, se demand mwen a Letènèl, e mwen konnen Letènèl ap pèmèt ke sa akonpli. Donk, pou m rakonte lemonn antye, men ki Bondye ke m sèvi, men ki Bondye ki nan lavi m. Ki Bondye w ap sèvi ou menm? Ki Bondye w ap met ki nan lavi w a midi sa? Èske w kwè nan Bondye ke w ap sèvi a? Bondye pa m nan, li rele Letènèl dèzame. Li se le Dieu des dieux, se li menm ki kreye tout sa ke n ap gade. Pa gen anyen ki sou planèt la ki pa t fèt pa la men de Dieu. Tout sa nou jwenn, manje, dlo, è ke n ap respire, tout sa nou genyen, nou menm pèsonèlman, se li ki kreye nou tout. Donk, m pa konnen ou menm, si w gon Dye w fòse fè, ou fè yon ti bwa, ou fè yon bout labou, ou mete l anndan kay ou, epi w di sa a se manman m, sa a se papa m, sa a se sesi, sa a se sela. Men yon sèl bagay mwen konnen mwen menm, Dye pa m nan, li pa kreye pa la men dèzòm. Li pa fèt pa la men dèzòm. Men Bondye pa m nan, okontrè, se li ki fè tout bagay. Donk, frè m ak sè m, mwen swete ke Lesenyè beni w, ke l va ankouraje w, ke l va touche w e pèmèt ke lavi w va yon vi ki renouvle, yon vi ki totalman chanje. Pou se yon vi ki pa pral viv an konfòmite avèk ce siècle, men se plito yon vi ki va transfòme, yon vi rejenere, yon vi ranpli de sajès, yon vi ranpli damou, yon vi ranpli d'allegresse pour le Seigneur et devant le Seigneur. Ke Bondye nou an beni nou an abondans.